Gwo bonjou, gwo bonswa pou chak grenn Ayisyen k ap swiv chanèl pa yo a, ki se chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Nou di w byenvini sou chanèl pa w la, ki se chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng ki la pou sèvi w, kèlkeswa kote ou ye, k ap pote tout enfòmasyon antre Ayiti, Repiblik Dominikèn, USA e kèlkeswa peyi nan mond lan. N ap mande ou rale ti chèz ou pou kapab tande e pran tout dènye enfòmasyon jodi dimanch 17 janvye 2021 an. Rale ti chèz ou pou kapab pran tout enfòmasyon an. Pa bliye si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, gade anba a w ap wè kote k make subscribe ou ankò s'abonner, epi w ap peze ti bouton sa a epi w ap abòne ansanm avèk chanèl la e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an e pa bliye tou kite yon like, yon kòmantè, sa ap ede nou avanse ansanm avèk travay la. Deja nou di mèsi ansanm avèk chak grenn abòne fidèl nou yo ki la pou nou kapab sipòte travay sa a. Se frè zanmi w ki la ansanm avèk ou sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng pou kapab pote tout dènye enfòmasyon, tout dènye done pandan jounen sa e pandan semèn ki te pase a. Pa neglije fè chanèl sa a konfyans paske li la pou li kapab enfòme w san fòs kote pou l kapab ba ou tout enfòmasyon ke k ap pase tankou Ayiti, Repiblik Dominikèn, USA, Chili, Brezil e kèlkeswa kote ou ye nan mond lan ou kapab fè chanèl sa konfyans paske se chanèl pa w li ye. E nou di w mèsi paske ou deja fè sa, ou abòne ansanm avèk chanèl la e ou kite yon kòmantè, yon like pou kapab ankouraje nou ansanm avèk chanèl la. E n ap di w pa neglije pataje videyo nou yo avan menm ke Pa neglije pataje videyo nou yo pou kapab rive pli lwen e pou tout moun kapab konnen chanèl sa e pou kapab sipòte nou ansanm avèk travay sa. N ap envite ou pran yon ti kout poz pou nou kapab pote tout enfòmasyon yo pou ou nan bon ti mamit. Ebyen, jan ke nou te di w deja, chèf bandi Odma nan Savyen pèdi lavi li avanyè ki te avanyè nan lè ki te 11 è, kote ke chèf bandi sa li menm li pèdi lavi l. Ebyen, aprè misye te fin resevwa yon bal nan men lapolis, alò nou pa konnen bal sa ke lapolis te bay misye a, èske se te yon bal monte li te ye, nou pa konnen, paske nèg sa yo toujou ap di ke yo gen pouvwa, yo gen pwen. Ebyen, pa t janm gen moun ki panse ke Odma t ap mouri nan kondisyon sa a, pou jan ke chèf bandi Odma a t ap fè ravaj nan Savyen, li te anpeche moun yo viv, li fè tout moun kite zòn Savyen pou ke li kapab mete twòn ni, pou l kapab mete wayòm ni nan Savyen. Ebyen, pèp la te akonpanye bandi, polis yo pou yo te kapab al dechouke Odma. Aprè yon operasyon, yon premye operasyon ki te fèt kote ke yo te touye koulèv Odma te genyen an, yo kraze yon kwa nan zòn kote Odma te stab ansanm avèk gang li an. Ebyen, aprè nan demen, Odma te pran rezo sosyal yo pou l t ap fè pwopagann ke lapolis pa ka rive sou li, ebyen lapolis leve defi a, yo vide Odma atè avèk yon bal monte, m pa konnen, m pa ka di èske se yon bal monte, yon bal kote ke yo mete Odma atè, paske Odma pa ka al lopital, li pa ka jwenn swen, ebyen li oblije di chèf bandi, dezyèm chèf bandi li a, ki rele Luckson, pou yo fin vide l atè. Èske nou konprann tout sa ki pase? Chèf bandi Odma li pa vle pou nèg yo al pran l, fè l pase mizè, li di yo mèt fin touye m nèt. Ebyen, daprè enfòmasyon ki tonbe, chèf bandi Odma li mouri. Nou pral pote lòt ti done pou ou ankò, n ap envite w tande ti deklarasyon sa a Se li menm ki madanm depòte a. Rive jwenn ou nan yon ti moman. Mérilus Ginette se moun aparaman ki fèt nan depatman Lwès, patikilyèman dans la commune de Delmas. Ane li fèt la mwen kwè se Wi, jan ke nou te di w la, chèf bandi Odma li mouri, ebyen nou pote lòt enfòmasyon pou ou pandan jounen jodi ki te dimanch, jounen jodi ki dimanch 17 janvye 2021 an, depòte anba kòd, depòte anba kòd, lapolis nan Mibalè, yo depoze lapat sou depòte e yo savonnen misye anba kalòt. Kote ke yo t ap poze misye de kesyon, misye t ap li menm, se nan anpil lòt zòn tankou nan Papay, tou sa. Ebyen mesye sa yo toujou ap tire. A chak fwa Kalanri fè yon enkirsyon nan blòk Lanmò 100 jou, li vide de twa moun atè pou Lanmò 100 jou, Lanmò 100 jou di l ap bay repons e li moute l al fè mò. Dènyèman nou wè te gon kamyonèt yo sezi pou nèg depòte yo, yo boule 2 moun ki te nan kamyonèt la, sa vle di nèg sa yo se misyon yo t ap fè pou depòte a ki se Kalanri pou yo. Anpil fwa Lanmò 100 jou denonse Kalanri kòmkwa misye desann fò souvan l ap vòlè motosiklèt e lè l desann anba a li konn touye anpil inosan tou. Se sa k fè w wè dènyèman, je kwak se o mwa de novanm, nan fen mwa novanm oubyen nan kòmansman mwa desanm, masak ki te fèt nan Delonton an, nèg Lanmò 100 jou yo debake, yo pote boure, yo touye anviwon 6 inosan. Sa ta vle di ke se nan blòk Kalanri pou yo yo te antre. Donk, 2 nèg sa yo se ènmi acharne. Ebyen, ekoute, Lanmò 100 jou trake nan difikilte. Lapolis pa kite Kalanri respire tou an menm tan. Yo jwenn Kalanri ak madanm ni. Men yo jwenn Kalanri ak yon arsenal. Genyen anviwon 2 zam. Se sa nou kapab wè sou foto a. Gon manch long, epi gen plizyè katouch, epi gen yon bout manch egalman. Moun ki konnen non zam sa yo, ya eseye di m nan kòmantè ki zam yo. Lisans Kalanri, kat didantite madan Kalanri, bon, e ougan li menm yo arete a ansanm avèk pitit li. Ebyen nou pral fèw tande yon ti kout videyo, nou pral fèw gade yon ti videyo ke Lanmò 100 jou ta pale kiyès ki konkirans li nan komin nan, kiyès ki kanpe anfas li. Ebyen nou pral tande nan yon ti moman, pa neglije fè sa. Ou menm si w poko abòne ansanm ak chanèl la fè sa kounya. Gen opòtinite pou deplase ak tout zam sa yo, 2 gwo bagay, epi 2 chajè zam manch long nan, epi plizyè katouch. Travèse depatman an san tèt chaje. Ebyen kounye a la a, Mibalè kòmanse pap jwe. Mibalè li menm pwouve ke, ebyen, bagay la pap dous pou nèg yo. Pa bliye m te di nou ke gen mobilizasyon k ap fèt o nivo de Plato Santral pou kapab chèche Lanmò 100 jou, sa ki pral fè objè de yon pwochen emisyon. Ebyen, pou sa ki konsène arestasyon Kalanri, donk dan lè pwochen jou yo kapab transfere nan Pòtoprens pou li reponn kesyon dcpj. Aparaman, kèl istwa! Lapolis mete men sou depòte e yo byen manyen manm depòte paske, ekoute, vous allez entendre ça, nèg y ap poze misye kesyon, e pandan y ap poze kesyon an tou, depòte ap pran anpil sabò. Lapolis, lè yon nèg malen pou li, ou fè l pase mizè, men lè li resi mete men sou ou a tou, ebyen, l ap manyen manman w. Ann tande kòman sekans sa te ye. Nèg ki ka viv. Mesye m pa gon gwoup espesyalman. M se yon senp sitwayen k ap viv. Ede nou rive pli lwen toujou. E deja nou di w ke Bondye beni w, a la pwochèn pou yon lòt videyo. E mèsi paske w te ansanm avèk nou sou chanèl la, mèsi pou sipò w. A la pwochèn, tchaw. Nèg ki nan zòn pa la kiyès li ye? Nèg ki nan zòn pa la kiyès li ye? Kòmandan. Kòmandan. Nèg ki nan zòn pa la kiyès li ye? M ba w verite a kòmandan. Verite? Si w pa ka, si m pa konn anyen pou m di w ankò kòmandan. Talè w pral konnen. M ba w verite a kòmandan. Ou ban m verite a? M ba w verite, m pa nan, sa w panse y ap di w li a, m pa nan gang ki ap fè pil. M rele Kalanri Paul. Kòman madanm ou rele? Madanm mwen rele Ginette Derilus. Misye, jenn bay li ret ansanm avè m. Li trase gwo boul fè yo, gen yon bagay. Depi kote li la, anpil jomo fè l brile. Kote w jwenn zam la? Detektiv, m ap esplike w trè byen. Kote ou jwenn zam sa yo? Zam sa achte m achte l. Kibò? Achte m achte l. Ki kote w achte l? Nan men moun ki ap vann zam Kwadèboukè. Moun nan pa fè mwen kolè. Kijan m dwòl la kòmandan? Dam sa a te malad. Kijan w ap bat mwen? Kijan m ap bat? Kijan m ap bat ou a kòmandan? Wi m pran bal, wi, wi m da. Nan koze w. Sa w genyen? Wi m pran bal. W ap bat nou? W ap bat nou? Bese tèt ou, sa w genyen chen? Kote w jwenn zam sa yo? Kote w pran bal la menm? Nan do la kòmandan. Kote w jwenn zam sa? Kòmandan. Kote w jwenn zam sa? Mesye bon. Ou tande? Nan do la, kòmandan. Wi. Kiyès ki ba w bal sa? Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou. Ou menm sèl t ap goumen avèk lanmò 100 jou. Ou ka tande sa, kòmandan. Ou menm sèl? Ou ka tande, ou ka. Oh, pa gen dousman. Ou menm sèlman? Ou menm sèlman? Kòmandan. Se pa mwen menm sèlman. Ok, se sa m mande w. Se pa mwen menm sèlman, m rele, chak lè yon bagay pase, m rele lapolis. Lapolis, ou menm avèk lapolis? M rele lapolis. Èske se ou menm avèk lapolis ki konn goumen oubyen yon lòt nèg? Èske m ka rele lapolis, èske m ka rele moun konn rele nan lapolis la pou m poze verite? M poze w yon kesyon, w ap reponn mwen? Wi. Ok. Èske se ou menm sèlman avèk lapolis ki konn goumen? Mwen menm sèlman avèk lapolis. Si w vle m rele enspektè a, m ap rele l, l ap ba w verite a. Vrè non an? Karl Henry Poyo. Karl Henry Poyo. L ap ba w verite a. Ou mèt rele Gantye, ou mèt rele Kwadèboukè, y ap esplike w menm bagay la. Zam sa e lapolis ki ba w? Lapolis pa ban m zam. Lapolis konnen w gen zam sa yo? Si w vle m ba w verite a, lapolis konnen. Non, w ap reponn mwen wi. Wi, lapolis konnen m gen. Lapolis konnen m posede zam sa. Li konnen, li ba w papye pou yo. Pa vre? Se pa pou l konnen m posede. Endèl, Endèl, m ap rele w, m pa ka jwenn ou men nou sot fè yon operasyon la, nou pran plizyè nèg. M ta renmen pou enpe nan jounalis yo vin nan komisarya la. Nou jwenn on T 65 e plizyè 9 milimèt. Ok, nou envite laprès, bon, petèt ou konnen. Se konsa m fè l paske m ap rele w sou telefòn ou, m pa ka jwenn ou. Men m lage voice la konsa baz mwen. Ok? M oblije fè l konsa. Paske m sou presyon la. Bon, e ti enfòmasyon tou piti ke m ka bay, e gen youn nan nèg nan arete la yo, li pran bal deja. E se youn nan Jude, youn nan Jude e depòte a. Depòte konn ap goumen, ki konn ap goumen avèk lanmò 100 jou a. Misye deja nan men nou la. Ebyen, nou pral pèmèt ou tande. Paske gon grenn moun ki ka pale de Carl Henry. Pa egzanp, lè yon moun nan lavi, moun ki kapab byen pale w de li, se zanmi l oubyen ènmi l. Ebyen, m panse ke Lanmò 100 jou, ènmi Carl Henry, misye ap eksplike, paske m kwè ke videyo sa a date de 6 mwa wi, men li eksplike w de fil an egi kiyès Carl Henry ye e kòman batay li a te konn ye ansanm avèk Carl Henry nan zòn nan. Ann koute. Yon sèl anfas ke m genyen, ke yon depòte ki anfas mwen le moman. Yon sèl anfas ke m genyen, ke yon depòte ki anfas mwen le moman. Si m te gen pwoblèm depòte a te fòs legal, sa pa pwoblèm. Depòte a pa fòs legal, depòte a se bandi parèy Lamò 100 jou. Depòte a se yon bandi parèy Lamò 100 jou, pa gen pwoblèm. E depòte a gon gwoup gang antre nan vilaj k ap travay pou li. E ki gen lapolis ki kanpe avè l nan vilaj k ap vòlè moto nèg anwo. Mwen m ka di tout nèg sa. Tout sa Lamò 100 jou fè, li fè l a brenn li, li fè l a kran li, li fè l a may li. Mwen m ka di yon nèg sa m fè tout vye zak. M vòlè machin, m fè tout bagay. Men mwen m pa fon ta de dil. Depòte ap pede fè sòlda l pran moto nèg anwo. M desann sou depòte a m al bay yon leson. Depòte a afwonte nou. M dezapwouve depòte a, m pran machin depòte a. Depòte a mete a Jerry Moa. Mwen menm bif Jerry Moa se pa yon bif ke m te konnen paske lè a m potko bandi. Se yon bif depi ansyente, depi lè geto a te Texas kounye a li vini 400 mawozo. Koute tande. Anben depòte a met a Jerry Moa. Pandan depòte a fè replik li, y al tire sou chofè moto estasyon lakay mwen yo. Mwen menm la, mon sejou m wè sa e veksan m al desann nan bouda depòte a. Misye rele Kal Henry. Mwen menm, m pa may, m pa annafa depòte. Pandan m al dèyè depòte a, depòte a fiziye yon sòlda m. M antere sòlda m, m pa annafa pèp depòte, m pa annafa depòte. Nèg yo fistre. Pandan nèg yo konn kiyès m ye, m son brakiya, m pa pè frapè. Antouka mwen m pap baw manti, si m ta yon bandi m tap pran konje. E menm si yo ta lage manda dèyè m, gade m tap antre tèt mwen nèt, m pa tap fè ankenn bri paske jan bagay la pati la a.